ou di, èske ou ta di, èske mwatye karyè, èske ou ka divize karyè mizikal ou an de? Yon premye mwatye ki mizik popilè, mizik konpa, epi dezyèm nan se mizik rasin. Èske karyè divize an de pati oubyen ou fè plis youn ke lòt? Bon, m pa ka di, m pa ka di ke m pa konnen kiyès moun, kiyès, paske mwen m fè anpil mizik, anpil, anpil, anpil mizik. Anpil, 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 anpil mizik. Pou m di w byen, pou m di w byen, pa gen yon grenn moun nan peyi Dayiti ki kapab genyen palmarès mwen an matyè mizikal. Non. M poko janm, m poko, yo poko janm fè sa. M pa, m poko janm wè. Bon, non mwen se Dems Bazil, sa se non fanmi m ban mwen. Men, non Ginen an ban mwen an rele Granbwa. M asepte non an, m renmen non an. Ben, jodi a se yon jou espesyal, se pa de mwen m vin pale. M vin pale de yon grandèt ke m pa konn pou twò lontan, m pa t konnen l depi Ayiti. Men se antan mwen nan mouvman vodou, nan Pak la, kòm chak ane nou genyen nou fete Bwa Kayiman, ebyen bon, grandèt sa a konn vini nan Bwa Kayiman chak ane, ki lakoz ke mwen konnen l, e m konn tande vwa l, m konn tande mizik li, men m pa t janm te konnen li vrèman vre. Se nan antre sòti sot Ayiti, antre Nouyòk, sot Nouyòk al Ayiti ke mwen rekonèt grandèt sa a. Mwen pa konnen ni depi Ayiti, men depi lè ke m te wè l premye jou a, mwen te gentan konnen kilès li ye. Mwen vle pale de Wawa. Mwen pa konnen l sou lòt non, se sou non atis li m konnen l, pase non sa a se yon non ki sensè a li menm, pase depi w di Wawa, tout moun gentan konnen ki grandèt w ap pale. Ebyen grandèt sa a m te fè konesans avè l pa rapò li gon frè l ki rele Pè Giso ke m respekte anpil, se ougan parèy mwen li, Asogwe, ki toujou nan pak la avè nou bagay sa yo. E lè frè a te vini, li te fè nou fè konesans avè Wawa. Se premye jou m te wè Wawa. E m te kòmanse aprann de listwa Wawa. Ebyen, m pa konn twòp, men sa ke ki genyen, misye gon valè pou mwen. Sa k fè misye gon valè pou mwen, paske misye fò mizik. Se pa mizik, men se yon priyè ke mwen menm, mwen adopte priyè sa a nan tout sa m pral adrese m. M kwè ke se yon gwo travay misye te fè. Misye sou nèg depi m rele l, lè l la, m salye li, misye gen bon jan. Misye toujou byen reponn mwen. Misye toujou mande m, ban m repons bak, kijan w ye, sa k pase, sa w ap fè Granbwa. Tout lè sa yo se lajwa paske mwen rankontre avè yon gwo nèg k ap mande m kijan m ye. Fè m vin pi gran ke jan m ye a. Paske lè w gran nèt, lè w grandèt ap mande w kijan w ye, apresye w, si w te gen 20 tan, ou vin gen menm laj avè l, paske li mete w nan eta, li mete l nan eta kote ke li mete l nan menm laj avè w pou l apresye w. Ayibobo pou sa. Mizik la, li tèlman bay, sa se kaye, sa se gran kaye m, gran liv mwen, ke mwen ekri. Tout bagay an kreyòl, pa gen franse la. Tout bagay an kreyòl. E ke mwen genyen yon kaye de priyè. Mwen menm, anpil ladan yo se priyè pa m ke mwen konpoze. Mwen m te vin twouve m nan yon moman, m wè ke sa Wawa pale a anndan priyè a sitèlman fò, li sitèlman gen fòs, m di non, sa fò m adopte l. Paske lè w granmoun fò ou travay. Si w wè l bon, ou rejte l. Sa vle di ke li pa t menm te bezwen travay menm. Pito l te rete rete l. Men lè yon granmoun travay, li travay pou timoun k ap vini. Bon, mwen, m konsidere tèt mwen kòm yon timoun Pè Wawa, paske se ti bebe m ye devan Pè Wawa. Si l fè yon bagay ki bon, fò m apresye sa l bon an e fò m onore Pè Wawa tou poutèt sa tou. M toujou onore l tou paske onè a se pa lè ke w ap pran yon, se chak jou lè w wè moun nan ou ba l respè l. Se onè l ba li. Ou konprann? Moun sa yo merite onè chak jou. M pa bezwen konnen ki pwoblèm pa yo, men nan fwa pa m, nan konsyans pa m, sa yo fè nan mouvman e rasin nan. E yo di m ke Pè Wawa fè anpil gran esperyans, mwen m pa konnen dirèkteman, se tande m konn ap tande lè mesye yo ap pale de Pè Wawa, moun ki konnen l, e sitou Pè Gizo. Pè Wawa tèlman ansyen, menm mizik konpa li te konn jwe. Sou Wawa, Jacques Forterre, Jacques Forterre ki se yon patrimwàn pou kilti nou, yon anbasadè ki reprezante kilti ayisyèn nan toupatou sou latè e avèk anpil anpil onè li reprezante peyi nou. Donk se nòmal pou ke nou reflechi otou de pèsonaj sa. Bon dabò kite m di w Wawa fèt nan lane 1937. Nan lane 1937, misye fèt nan Pòtoprens. E manman l, papa l se moun Leyogàn. Donk Wawa gen yon rapò ki makonnen avèk vil Leyogàn. M pa konnen si l te gentan di nou sa, Wawa, poukisa l rele Wawa? Lè nou t ap gade Wawa, nou wè gen wa, e lè n gade wa, nou wè gen lèwa. Oke? Donk, misye fèt yon dat 6 janvye 1937, e se apati de la ke grann misye pral rele misye Wawa. Donk se la misye jwenn non Wawa a. Se yon non ke l te jwenn nan men grann li. E nou konn granmoun yo toujou genyen ti non y ap bay pitit pitit yo, se de bagay ki eksprime afeksyon fanmi an pou nouvo ne yo, sa k fèk fèt yo. Mizisyen nan fanmi w oubyen nan moun ke w te konnen? Bon, mwen pa t tèlman gen mizisyen nan fanmi m. Ok. Ou pa t gen mizisyen nan fanmi w. Ok. A ki laj ou kòmanse fè mizik? Bon, mwen kòmanse fè, m kòmanse nan mizik depi m tou piti. Piti piti. Ti katkat? Wi. Timoun 2, 3 zan, ok. Yeah, yeah. Kijan, gen moun lakay ou te fè, ki manman w te konn chante avèk ou? Non, se te mwen ki te fè travay pou kò m. Oh, ok. Lè w t al lekòl, ou t aprann mizik lekòl, lè w t al lekòl timoun piti, yo te fè mizik avèk ou? Non, m pa t ko te rantre nan. Ou pa t ko rantre nan lekòl. Donk se sèl djaz mizik rasin, mizik vodou ke w jwe ladan. Ok, se sèl. M pa t konn jwe nan bagay konsa menm, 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 menm. Anvan sa, wi, anvan ke w fòme l, wi. Donk lè dèke w fòme Western Kanga, ou rete avèk sèl djaz sa pou jiskaske, pou jiskoprezan, pou jis kounye an. Se, wi. Wi. Ok. Se mizik ke m fè mwen menm. Ou konpoze mizik. Donk tout mizik rasin ke w fè, tout mizik vodou, se ou konpoze yo? Wi. Ou pa, non, non, èske ou pa janm jwe mizik tradisyonèl vodou, pa egzanp, gen mizik ke tout moun konnen ki la, pa egzanp, Gede Nibo, Sasaye. Èske ou, donk, mizik vodou ke w jwe, se mizik ke w konpoze ou menm? Mizik mwen. Se di ou pa, sa pa janm enterese w pou jwe mizik vodou ki deja la deja, ki deja etabli deja? Non. Ok, vwala. Èske ou konn jwe nan peristil, pa egzanp? Èske ou konn jwe mizik nan peristil, nan lakou? M pa janm te konn jwe nan mizik la. Ok. Non, bagay, se yon sèl bagay. Se yon sèl bagay. M gen lakou m. Ki bò lakou ou ye? Lakou m Leyogàn. Oh, lakou Leyogàn. Ou konprann? M gen lakou m. Se ladann Lè m gon sèvis m fè, m avèk e m al lakay mwen, m fè sèvis la. Donk, lè w al fè sèvis ou, sa vle di ke ou fè rityèl, ou jwe mizik tou? Wi. Ou chante, ou chante, ou chante tou, tu vois, avèk òkès, ba, e tanbou an, ou chante? Wi. Ou chante, ok, ok, vwala. Wi, wi. Èske, kòm atis ki chante mizik vodou, ou menm pèsonèlman, ou son moun, ou fèt nan vodou menm, fanmi lakay ou se vodou, ou fèt nan vodou, ou inisye oubyen ou se oungan, kisa? Non, m pa oungan. Ou te inisye? M pa inisye, m pa anyen. Wi. Men, si m gen lakay mwen, Wi. kèlkeswa nenpòt moun ki bezwen lakay mwen, Wi. se mwen pou mande, se mwen pou mande ki pou. Bay pèmisyon. Pèmisyon pou fè yon sèvis. Lakay ou. Pou fè sèvis. Lakay ou nan lakou pa w. Wi. Wi, ok, donk, ok, ok. Ou konprann? Donk se ou ki te chèf, se ou ki te chèf lakou, lakou, lakou. Wi. Mwen koulye a kote m ye la, m bezwen, avan m mouri, m ta bezwen ale lakay mwen pou m fè yon sèvis. Ou konprann? Ou poko ap mouri, frigo byen fre monchè. Ou poko. M fè, m ap fè sèvis mwen, m ale, m fè sèvis la, lè fini, m prè pou ou. Paske ou pa konn kilè m ap mouri. Ban m yon bagay ki petèt ki entrige m. Lè pa egzanp ou tounen Leyogàn ou al nan lakou w epi w fè yon sèvis epi w ap chante, kijan anbyans Kijan anbyans sa a diferan pou ou menm ke lè w ap jwe, dizon, Pòtoprens, w ap jwe e w ap anrejistre mizik? Kijan anbyans lakou an diferan pou ou ke anbyans ke lè w ap fè pèfòmans devan moun k ap tande w, espektatè, nan konsè? Ebyen, le pli souvan, lè w ap bagay, se toujou menm jan an. Pa egzanp, Ou te konn ap nan lakou. Wi. W ap fè sèvis. Lè se bay konsè w ap fè. Se prèske menm. Se prèske menm bagay. Pou mwen pa gen gran diferans. Pa gen gwo, gwo, gwo. Gen youn ki plis sakre pase lòt? Non, non, non. Non, non, non. Paske mizik rasin ke w ap jwe a, se yon bagay sakre. Se yon bagay sakre. Menm lè se yon konsè ke w ap jwe, se yon bagay sakre li ye pou ou. Menm si li bagay, men alò, lè w ap jwe mizik la, pa egzanp nan bagay rityèl, Wi. Sa yo, donk, se pa menm bagay avèk. Lè w ap jwe konsè. Lè w ap jwe konsè. Donk se de bagay diferan. Diferan. Ok. Li diferan, sa vle di li diferan, men an menm tan tou gen anpil lyen ant yo de an. Li pa sitèlman diferan ke ou pa rekonèt yo. Wi, ok, ok. Gen diferans epi gen similarite tou an menm tan. Ok, vwala, vwala, ok. Wawa kouraj o, sizoka w tonbe, pitit rasin ginen o, la la fole. Fè wawa pran kouraj o, si yon jou va lonje. Travay ginen an, travay anpil o. Rasin ginen an, rasin ginen o. Nan non Granmèt la, Pitit a Lespri Sen an. Travay pou ou ale, wawa ou poko prale. Wa kenbe rasin nan pou nou, jouktan gen tan pou soulaje zanfan yo. Mè wa pran kouraj yo. Si yon jou alonje, nou di rasin ki fè yo ka retounen sou li. Manman Ginen an travay anpil o. Manman Ginen an anpil anpil o. An nou Granmèt la, Pitit a Lespri Sen an, ka wa poko prale. Wa kenbe rasin nan pou nou, jouktan gen tan pou soulaje zanfan yo. Wa kenbe rasin nan pou nou, jouktan gen tan pou soulaje zanfan yo.